Ala domine m domine m. Wouch, yo rele m ankò. Alo? Cheri, men konprann mwen, konprann mwen please. M pa gen kòb. Se ke m konnen ke ou ansent vre. Men m pa gen kòb, m pa wè kisa m dwe fè. M pa wè kisa m dwe fè, kisa m dwe fè. Bagay la di pou mwen. M konnen, cheri, konprime a vann chè. M konnen kote li t ap vann mwen 4 grenn pou 500 goud. M pa konn kisa pou m fè. Damn, damn, damn. Sa m dwe fè, Bondye? Men ok. Kyèt, mesye. Kiyès pou m wè m ta brase? Bondye, voye yon moun sou chimen m non. Petèt m ta fè yon deal, pa gen pwoblèm pou m lage telefòn nan. Damn! M ap pran sou papi sa kanmenm. Pas mwen, pas mwen! Pas mwen! Patwon! Ban m balans, souple. Sa pa fè pati. Ou konnen nan kò mwen ou menm. Monchè, tout pwoblèm, tout pwoblèm gason se pou gason. M tèlman gon pwoblèm k ap domine m la. Pa di m jan ti figi w ye a pou w di m ou gen pwoblèm nan. Figi nèg la frè m di m ou gen pwoblèm. Ok, tankou pwovèb la di, ou mache sal s on kritik, ou pwòp s on kritik. Ok. M gen yon ti dam ki ansent pou mwen, men moun lakay li mete l deyò. Pandan moun lakay li mete l deyò, l ap bay tèt li pwoblèm. Li di si l pa jwe, si l pa jete timoun nan, l ap tiye tèt li. M pa ka tou ban mwen. M gen ti telefòn sa, sèl m gen. M gen moun Chili, m gen moun Gwadloup, m gen moun Etazini, m gen moun tout kote m ap rele avè l. M pa gen pwoblèm. M ap vann ou sa, mèt ban m 500 goud senpleman. Men ou pa ka tou chwazi konbyen kòb pou m ba ou, ou ka di m ba w sa m genyen, ou pa ka di m pou ba w 500 goud. Èske l vo 500 goud ban m mwen? Ti bro sanble l lèf wi. Se kòmsi se ede w ap ede m. Non. Ok, se kòmsi se ede w ap ede m. Se gade pou wè. Se kòmsi, gad logo mwen, se kòmsi batiman an, ou konprann, se kòmsi e batiman an ou t ap vann ou epi m mande w yon pri. M mande w yon pri. Ou konprann? Jis eseye, eseye ede m. Ben. Ok. Men ou toujou nan liy nan la? Wi, wi, wi. Wi, wi, wi. Eben. Ou wè 500 goud pa m? E 100 l ye wi. A pa twòp. Se w byen fè pou mwen. Wè, m te ka met ajenou devan w. Se w byen fè mwen la. M sove wi, pè a. Ou sove? Anpil wi. Piga w bat. Ou pa sove non. M sove monchè. Gade wè. Nenpòt sa w genyen, di m e m ap toujou brase w. Enben ok, pa gen pwoblèm patwon. Enben ok. Dakò. Ok men. Yes. Jan m te bezwen ti bwat la, sa ka itil mwen wi. M ap byen itilize l. Bon, m al chache yon kote la yo m alèz mwen epi aprè m a bay. Kote m bon sou mawozo a mesye, gade kote nèg Pòtoprens. Gade kote nèg Pòtoprens konn bay piyay. Ete vre, ete vre, ou wè kiyès? Si w vle ogmante chalè a, bezwen w animatè, As li ye. Yon animatè, pa yon anigatè, As li ye. Yes, m pa ka achte telefòn nan men yon moun m pa menm eseye l menm sak fè sa. Li genlè dichaj. Al ba ou wi. Li genlè dichaj. Oh, sak pase konsa? Oh! Gade yon tenten. M pral di misye, fò m jwenn avè l kanmenm. Sa m ta dwe fè misye? Bat li? M pap bat li non men m ap fè l ban m kòb mwen oubyen m fè l ban m batri an pou m al boule. M pral pou vòlè a, mwen m pral fè l konn kiyès ki rele Foxely a, m pa janm griyen dan a moun. Pou misye pran batri an kareman, li ban m vye brat la, yo di pran m pou nèg nan mòn, li pran m pou yon vye mawozo, a pa li devan m nan. Yo! Koute m sa. A ki sa m di? A monchè, ban m yon bagay. Bon, di m, kisa w pral di m? Ban m yon bagay. M ap kòmsi w ap ban m kalòt nan mitan kou. Ou konn sa m fè al pa kou. Ou konn sa w fè al pa kou? Yeah. Ki sa w fè? Pa gen yon moun ki pa brase. Pa gen yon vòlè, pa gen yon vòlè ki vòlè pa konnen li vòlè. Ou konprann? Ou konnen pwoblèm, pwoblèm ka fè tout zak. Pwoblèm ka fè tout zak. Pito te pran yon zam pou brase sou mwen, ou di mwen sa. Ou te mande m 25 goud, oubyen ou te mande m 100 goud, oubyen ou te mande m 500 goud la. Ah. Tande, bon m di w. Kounye a m pral mande w li. Talè, talè. M pral mande w li. Ou wè batri an? E chaje m ta pral chaje l. Chaje w ta pral chaje l? Wi. Se chen k pou wè w. Ti vòlè.